Yon tribinal nan peyi Lafrans rekonèt koupab atakan Real Madrid la, Karim Benzema, nan yon afè de sex tape, kote yo akize l kote l t ap fè chantaj kont yon ansyen koyekipye li an palan de Mathieu Valbuena, e yo kondane Karim Benzema a 1 an de prizon avèk sursis, e anplis li ap gen pou l peye 75 mil ewo kòm amand. E li gen pou l peye Mathieu 80 mil ewo pou frè legal yo. Avoka Benzema te pale avèk laprès, yo deklare ke yo pral fè apèl kont vèdik sa ke tribinal la te bay la. En effet, il a été clairement énoncé par le tribunal lui-même que Karim Benzema n'était pas au courant des manœuvres préalables. Et puis à la fin, on nous dit qu'il ne pouvait pas ne pas savoir, sans preuve. Et donc on condamne à une peine très sévère, injuste, sans preuve. On est vraiment assez sidéré par ce jugement. L'appel, évidemment, s'impose. Nous irons en appel parce que Karim Benzema n'a rien à se reprocher dans cette affaire et qu'il sera innocenté à hauteur de la cour d'appel. Se pa sèlman Benzema ke tribinal la te rekonèt koupab nan dosye sa. Tribinal la te rekonèt plizyè lòt moun koupab nan dosye sa, tankou zanmi danfans Benzema ki rele Karim Zenati avèk yon lòt yo rele Moustapha, ke tribinal la konsidere kòm achitèk dosye eskwokri sa.